sijè nou n ap ouvri la, dans quelques mots, c'est le pourquoi l'onction de Dieu. Vous êtes avec moi? Kisa l ye? Le pourquoi l'onction de Dieu. Le pourquoi l'onction de Dieu. E nòmalman, ou kapab li nan Ezayi 61 avèk nou, pour la gloire de Dieu. Ezayi 61. L'Esprit du Seigneur, l'Éternel est sur moi. Car l'Éternel m'a oint pour porter de bonnes nouvelles aux malheureux. Il m'a envoyé pour guérir ceux qui ont le cœur brisé, pour proclamer aux captifs la liberté et aux prisonniers la délivrance, pour publier une année de grâce de l'Éternel et un jour de vengeance de notre Dieu. Pour consoler tous les affligés. Pour accorder aux affligées de Sion, leur donner un diadème au lieu de la cendre, une huile de joie au lieu du deuil, un vêtement de louange au lieu d'un esprit abattu, afin qu'on les appelle des térébinthes de la justice, une plantation de l'Éternel pour servir à sa gloire. Wè pasaj sa la, sa w wè ki ekri la. Kòm mwen di nou, m pa ka preche l maten an. Li gen sèt gran pwen ladan l. Anndan tèks sa la. Li genyen konbyen? Sèt gran pwen ladan l. Ki ba ou le pourquoi. Sa n ap di maten an, sa nou di maten an? Le pourquoi l'onction de Dieu. De tout fason, m ta renmen w byen sezi, gon pakèt moun, depi yo kenbe yon bib an men, yo kenbe yon kòl oubyen yo te pase nan ti lekòl teyoloji, yo t aprann, yo t aprann certaines choses, epi sa w tande a, sa w tande a, yo gentan rele tèt yo oint de Dieu. N ap tande sa m di a la? M ta renmen w byen sezi. Gon pakèt moun, depi yo ka di de mo, sa w tande a, yo ka li de vèsè, yo gentan, yo te gentan wen Bondye lontan. Gen nèg ki nan seminè, li fè premye ane seminè, ou pa ka rele l frè ankò. E si w rele l frè, e dega w manke l. M ta renmen w senp, m ta renmen ou byen sezi pou w arive konprann le pourquoi de l'onction de Dieu. Poukisa Bondye bay onksyon ni? Poukisa lonksyon Bondye la? Gon pakèt moun k ap blofe moun, fè moun danse, fè moun pale anpil, tandike yo pa ka detèmine moun nan di w se wen Bondye. Te m di w yon bagay. Ou konn onksyon an, se vre, kòmsi lè w di onksyon, ou vle di yon bagay Bondye, yon gras, yon lwil, yon konsekrasyon espesyal. Li depoze nan moun. Men a kèl fen? Pou pale anpil, pou monte desann, pou fè demagoji? M al dekouvri nan Bib la, de Jenèz a Lapokalips, l'onction de Dieu, li pa t janm san rezon dèt. Li te toujou byen defini. E si w vle, nan tout moun k ap tande la, kòm m di w sa se yon sijè ki gwo nèg, w ap wè tout moun ki te gen onksyon de Dye, w ap wè sa m wè nèg yo ap fè dojodwi a, yo pa t janm fè l. Men sa, l'onction de Dieu, pasaj sa a, se yon pasaj pwofetik ki konsène Jezikri. Men pandan l konsène Jezikri, paske Jésus-Christ est le premier oint, le plus grand oint de Dieu de tous les temps. E depi w wè l konsène Jezikri, l konsa pou Jezikri, li dwe konsa pou mwen. Ah, m pa tande w legliz la. Ou pa ka depaman a Jezikri. E sa k fè, si nou vle konprann levanjil, anplis, maten an, ti sa m pral di w la ap fè w konprann levanjil anplis. Lè w rive yon kote, ou pral fasil detèmine lè yon nèg se raketè li ye avèk lè se wen Bondye. M pa tande nou. M pa gen tan pou m pale la, m pa vle bagay monte nan tèt mwen, e pale m ap pale dousman. M serye. M di w sa, e se bay semèn konferans. E bay semèn konferans pou nou konprann vakabon ki gen sou teren an. Jezikri k ap sòti dans le sein de son Père. Alelouya. Jezikri k ap sòti dans le sein de son Père. Lòske latè t ap, lòske l t ap kreye lòm, li te la. Paske le Père te di, faisons l'homme à notre image et selon notre ressemblance. Alelouya. Lòske l t ap desann nan Jenèz 11 pou vin konfondi latè, lèzòm, la génération de Nimrod, li te di, descendons et confondons leur langage. Jezi te la. Lòske l t ap voye pwofèt Ezayi, Aprè avwa Ezayi te fin pirifye, Letènèl di, J'enverrai-je et qui marchera pour nous? Pou nou. Alelouya. M ta renmen w byen sezi. Ke Seyè m nan ede w wi. E pli prè de nou, nan Matye, lòske l ap batize, epi le syèl a temwanye de li, celui-ci est mon fils bien-aimé, en qui j'ai mis toute mon affection. Non. M toujou di nou fè diferans de pasaj sa yo. Yo pa t konn li pa t ko parèt kòm yon mesaje. E prezantatè prezante idantifikasyon. Gen idantifikasyon, gen idantifikasyon de la pèsòn, gen idantifikasyon de la pèsòn ministeryèl. Identification de la personne spirituelle, celui-ci est mon fils bien-aimé. Matthieu chapitre 17, identification ministérielle. Parce qu'il faisait face aux deux hommes ministériels de l'Ancien Testament, que les Juifs écoutaient très bien. N ap tande? Poukwa nou sezi, mwen? Nou nan lè, nou la? Lorsque Élie avec Moïse paraît devant, et Élie avec Moïse représentait l'Ancien Testament, la loi, dispensation de la loi. Moïse pour la loi, Élie pour les prophètes. En d'autres termes, l'Ancien Testament. Sur la montagne de la transfiguration, on appelle cette montagne la montagne de la transfiguration, parce que sur cette montagne, il y avait vraiment une grande transfiguration de gloire. Alléluia. Moïse et Élie paraissaient devant Jésus-Christ en gloire, et Jésus-Christ fut transformé en gloire. E pou l montre mesye yo, glwa nou genyen an, mwen, glwa pa m nan pi briye toujou. Pou l montre mesye yo, glwa pa nou an, se la gloire du passé. Au point que, sur cette montagne, la voix de Dieu fut retentie des cieux. Matthieu chapitre 17. Celui-ci, encore, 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 encore. Celui-ci est mon fils bien-aimé. Kouman w mon fils bien-aimé a? Anndan m li sòti. Il est l'empreinte de la personne divine. Alléluia. Celui-ci est mon fils bien-aimé, en qui j'ai mis toute mon affection. Tande byen, wi. Li pa di en eux, non. Malgre l te renmen Moyiz, malgre l te renmen Eli, men l di en qui. Cela veut dire que se pa nan Moyiz avèk Eli ankò. Mais celui-ci, en qui j'ai mis toute mon affection. Pandan ke Matthieu, pandan ke Pierre, Jacques, Jean la, mesye yo tande a pwòp zòrèy yo, pèsonn a la vwa nan nuée a pale d'une manière forte, écoutez-le. Sètadi ke malgre yo wè Moyiz e Eli, malgre yo konnen Moyiz e Eli te egziste, li di, mentnan, men moun pou nou tande. Èske nou la? Nou sou sa? Malgre, men sa m vle montre w la, malgre kote Jezikri sòti, si m ta pran lòt pasaj ankò pou w ta wè, kisa pasaj, lòt pasaj di, pa egzanp, Ezayi chapit 9, li di, car un enfant nous est né, un fils, et la domination reposera sur son épaule. On l'appellera admirable, conseiller, Dieu puissant, Père éternel, Prince de la paix. Ou bagay. Konsènan li menm, wi. Konsènan li menm, le prophète Ésaïe dit, dans Ésaïe 14, verset 7, l'Éternel vous donnera un signe, et la Vierge sera enceinte, et elle enfantera un fils. On lui donnera le nom Emmanuel, qui signifie Dieu est avec nous. Oh. Bon, malgre sa, Ezayi di, tout sa yo, men misyon, Letènèl ap ba l yon onksyon, men poukisa onksyon an? Epi onksyon pa nou yo pa detèmine? Pa gen pwoblèm non pou w di w rele wen Bondye. Men di m ki misyon, paske wen Bondye a men misyon l. Jezikri kòm wen Bondye men misyon l. Li di, pwofèt Ezayi t ap pwofetize, e w ap jwenn referans sa a nan Lik chapit 4. Referans Ezayi 61 an di Nouvo Testaman nan Lik chapit 4. Jezi di, Jezi pran woulo liv la, l ap li li. Epi l di, men sa pwofèt Ezayi te di, maintenant cette prophétie est accomplie. Il est question de moi. Il était question de moi. Èske nou la avèk mwen? Cette prophétie est à sa fin. Il était question de moi. Lorsque Esaïe te di, L'Esprit du Seigneur est sur moi, car l'Éternel m'a oint, se de mwen li t ap pale. W ap jwenn m'a oint pour. Se nan pour la w jwenn le pourquoi. E nan pour la w jwenn pour quelle raison. E nan pour la w jwenn pour quelle vision. Se nan pour la w jwenn pour quelle responsabilité. Alelouya. E m bezwen tout moun pòte 3, kòmanse gaye pou mwen dans le monde entier. Depi pastè a pa konsa, depi pwofèt la pa konsa, li pa de Dye. Ah. Ou genlè konprann e nan blag mwen ye. Tout moun k ap tande m, depi pastè a pa konsa, depi pwofèt la pa konsa, depi evanjelis la pa konsa, li pa wen. Li pa wen de Dye. E si l pa wen de Dye? Ah. Alò, bon, mwen nou pa sou sa maten an, men m ap di w de mo epi m fini. Paske mwen menm tou, m pa ta vle twòp bagay monte mwen. Paske nou gen dwa pa ka tounen la. Premyè rezon Letènèl wen, pour porter de bonnes nouvelles aux malheureux. Bon, men premyè rezon an. Bondye ou ba w onksyon pou pòte de bòn nouvèl. Li pa di pou pòte nouvèl, non. Pou pòte de bòn nouvèl. E lè w al sak nan, lè w al gade nan sak bòn nouvèl la, e bon ti bagay piti. Se paske latè pa t gen bòn nouvèl. An fonksyon de kòb ki genyen, an fonksyon de sistèm akademi, an fonksyon de sistèm monetè, an fonksyon de richès, an fonksyon de konesans, an fonksyon de tout sa k gen sou latè, si l di pou pòte bon nouvèl, latè pa t gen bòn nouvèl. Te gen nouvèl, men pa t gen bòn nouvèl. La bonne nouvelle du salut. D'où, men premye rezon Bondye bay moun onksyon pou al bay moun levanjil di sali. O malere! Lè w pale de malere, kisa ou vle di la? Sa se yon tèm jeneral ki vle di les désespérés, les sans orientation, les abandonnés, les laissés pour compte. Ou gen dwa milyonè, men malere ou ye. Ou kwè nou tande sa m di a, nou ka kenbe sa m di a la? Paske ou pa gen oryantasyon de lavi. Ou gen dwa miltimilyonè. Ou pòv. Les choses essentielles de la vie ou pa gen yo. Si w pa an pè, kè w ap kase tout tan. Ou anvi tiye tèt ou. W ap fè maladi, tout sòt de maladi, tèlman w panse, w reflechi. Ou se yon nèvrez, kisa w ye la? On malere w ye, wi. Ah. Kè w ap sote tout tan. Ou pa alèz. Ou pa janm ka gon souri. Ou wè moun kè w sote. Ou tande yon bal tire, men w gentan sou. Lè w wè moun nan mete, kèt, m pa konn sa m ap di a, si l a deranje moun. Mèt di li. Lè w wè moun nan mete twa kat sòlda devan pòt li, avèk gwo zam nan men, e pè l pè wi. M pa di pou si w gen materyèl moun nan men w pou pa met sòlda, non. Si w gen bagay moun nan men w, selon lalwa, m pa di sa yo. Men, lè w wè moun nan ap mache ak yon vye bout fè bò kote l, anvan l ap fè l fè sa. E pè l pè, wi. Li pa konn pè l pè a, li pa ka defini. Li pè, li pa konn si l mouri kounye a kote l prale. E gon bagay k ap di l ou pa klè. E gen moun menm ki kanpe l dwa, m konnen, m konnen, m konnen, m konnen m pa klè. E lè l di w l konnen l pa klè a, kè l ap sote. Lè anpil fwa moun ap ranmase lajan, ranmase lajan, se kè l k ap sote wi. On pwoblèm li genyen, l ap chèche yon bagay, men l pa ka jwenn li nan lajan. L oblije ap vòlè tout tan, vòlè tout tan. Pou l wè si l ta satisfè. M ta renmen w byen sezi. Donk, se yon lapè ki genyen nan lavi moun nan. Moun nan pa oke. Bon, m ap di w yon bagay. Tout vrè kretyen, yo gen yon lapè anndan yo pa ka detèmine, non. M pa janm panse yon jou pou m ta pote yon zam. M santi m t ap chite, wi. Sa twò raz. M t ap desann twò ba. Tande byen. Bon, m bezwen al lakay mwen. Bon, se yon nonm tiye m, ki defisi m fè? Si Bondye kite yon moun, e pwoteksyon m se Bondye li ye. E Bondye kapab. E m kwè nan li. Enben, si kite yon moun tiye m, li mèt rele m. Depi e pa mwen k pot tèt mwen ale. Gen pot tèt ale tou wi. Ou pa fè pridans. Men apa de sa, ou konprann byen? Apa de sa, moun nan ka fè tout demagoji li pa janm ka jwenn ou. W ap wè w la levanjil, bon, w ap glorifye Bondye. Amèn wi legliz la. Men, anpil fwa, anpil fwa nou kache kò nou dèyè dè choz, etsetera. Donk, lè n ap pale de malere, li pa fòseman se kòb ou pa genyen. Se mòd de vi w ki detèmine w malere. Mòd de panse w. Pa egzanp, ban m di w yon bagay. Lè w gade yon gran nèg, nèg la gran nèg, li gen kòb. Epi, pou 10 goud l ap joure, l ap joure yon lòt malere. Kiyès ki pi malere la a? Sa k gen kòb la, wi. Pou 10 goud, l ap joure yon lòt moun. Li santi l fè, li ka fè move san pou 25 goud, pandan ke kanè l chaje. Kiyès ki malere la? Ou gen dwa pa dakò avè m. Donk, lòske tèks la di pou pòte de bòn nouvèl o malere, se moun ki pa gen, se moun, se son lè dezespwa enteryè. Lè dezespwa enteryèman palan. Moun ki pa gen moun, ki pa gen konsolasyon. Moun ki pa gen oryantasyon. Pa egzanp, lè w wè moun nan, lè w wè moun nan sò li te fi, l al transfòme l pou l devni gason. Se yon pwoblèm li genyen wi. Se yon pwoblèm li genyen epi l ap chèche yon bagay, epi l tonbe nan pèdisyon idantite pèsonèl li. Lè w wè yo fè sa, pa egzanp, yon seri de gouvèneman dan lemonn k ap pale, nèg yo fè demagoji, yo fè, se yon pwoblèm, e pèdi yo pèdi. Lemonn aktyèlman la pèdi, wi. Yo pèdi, yo pa konn sa pou yo fè. Yo tande gon afè Jezi k ap retounen, yo fè fim, yo santi bagay la dwòl. Satan di yo, Satan di yo, pa di sa non, men se reyèl, wi. Epi sòlda a tèt yo cho, y ap pale, yo fè demagoji, monte desann, malere yo malere. Kounye a, sa k pase? Kounye a, lè Letènèl wè sa, li wen yon seri de moun d'une manière spéciale, li al di yo, Voici la bonne nouvelle. La paix est en moi. M pa konn si w arive sezi e konprann. E pòte de bòn nouvèl o malere a, li gen anpil bagay ladan l. Dezyèm rezon sa l di, Il m'a envoyé pour guérir ceux qui ont le cœur brisé. Tande byen, wi, men dezyèm rezon. Pòte sali, ou ka bay levanjil di sali, men kè moun nan pa geri. Pour guérir ceux qui ont le cœur brisé, kisa li ye? Madam, le Seigneur, l'évangile, c'est la consolation. Levanjil, kè w blese depi w piti, ou gen manman, ou gen patant, ou gen matant, ou gen tonton, ou gen sè, ou gen frè k ap brize enteryè w. Maten an, Lesenyè voye di w, ou se yon bon moun. Lesenyè voye di w, pa panse mal a tèt ou. Ou pli bon moun ke w te ka panse. Senpleman vin idantifye w pa levanjil. M pa konn si w sezi. E pa monte fè demagoji. Men vizyon levanjil la wi. Lè moun ap plere, moun nan gen nanm ni abati. Alelouya. Moun nan gen nanm ni abati, l ap plere. E lè l vin anndan legliz, sa l vin chèche? Li vin chèche yon kantik. Pour toi seul en qui j'espère. Pour toi seul d'un cœur joyeux. Je fais monter de la terre mon cantique vers les cieux. Pour toi seul, pour toi seul. Oui, mon sauveur, pour toi seul. Ou wè li? Sètadi ke lè w vin legliz la, alelouya, moun k ap preche ki wen an, lè moun ap tande w, li sipoze konsole. Alelouya. Moun nan sipoze vin anndan legliz la. Oh, alelouya. Pandan depi anndan legliz la, pou l gentan ap di, Seyè, mèsi, m santi m soulaje. Alelouya. Pou l di, Seyè, mèsi pou kantik sa a. Mèsi pou pawòl sa a. Mèsi pou kè m ki t ap soufri. M jwenn yon oryantasyon. E sa le pou geri ceux qui ont le cœur brisé. Maten an m vle di w ce matin, si moun pa bezwen w, levanjil bezwen w maten an pou l geri kè w. Alelouya. Gen de moun k ap chèche yon moun ki pou di l je t'aime, li pa jwenn. Gen de moun k ap chèche yon moun pou di l ou te fè bon bagay. Alelouya. Alelouya. Maten an, men poukisa onksyon de Dye la. M mande èske legliz yo, yo konsole moun? Si nou se wen, les pasteurs, les évêques, les apôtres. Èske moun yo jwenn gerizon de kè? Èske ou jwenn? Gen de moun Satan blese kè l. Gen de moun se manman l. Gen de moun se mari l. Gen de moun se madanm ni. Gen de moun se pitit li. Gen de moun se fanmi l. Kè l ap blese. Gen moun ki pase yon semèn y ap tyake kè l. Mwa, mwa, yon ane, li poko janm jwenn yon pawòl. Alelouya! Amen. Pour guérir ceux qui ont le cœur brisé. Gen de moun ki pase 15 an, 20 an nan manbo. Anba dyab k ap fè l fè tout demagoji. Epi l vin chita legliz, epi w gade w wè gen moun ki pa ka chita bò kote l ankò. Kote konsola, kote gerizon an? Y ap blese l davantaj. Gen de moun ki pase vi l dans le monde, l ap blese. Gason blese l, paran blese l. Gen moun se papa l ki kouche l. Yo di m sa w vle moun sa. Gen de moun se frè l ki kouche l. Gen de moun se yon pastè ki kouche l. Men lè moun sa a fin blese anndan l, l ap kriye nan kamyonèt, nan lari, lakay, li gon plenn. Men fò l gon kote, si levanjil se refij. Amèn. Fò gon wen ki ka di l Bondye gon plan pou ou. Plan e pa mayi moulen, e pa mayi moulen, e pa pwa, e pa diri, se pa kay. Gen bagay ki pi wo ke bagay sa yo. Alelouya! Alelouya! E an verite, se pou aprann konnen gen de moun ki gen anpil manje lakay yo, men kè yo pa ka geri. Paske sa pou geri kè a, se anwo pou l sòti. Se yon onksyon k ap sòt anwo. Alelouya! Se pandan, alelouya, se pandan moun nan chita, san l pa rann li kont, epi l pase Bondye beni w. Oh, pou l di Bondye beni m, sa sèlman travèse kè l, sa sèlman travèse lavi l, pou l tande gon moun ki di Bondye beni l, ke Bondye avè w. Oh! Ke Bondye beni w, pèp Bondye. Ke Bondye beni w, pèp Bondye. Gade, menm lè w pa wen, menm lè w pa ta wen, menm lè w pa ta wen, men piske ou nan yon sal donksyon, ou nan yon lye donksyon, bay moun bò kote w la lamen. Ou pa bezwen konn kot ki moun li ye. Di l Bondye beni w tande frè m. Bondye beni w. Di l Bondye beni w. Di l Bondye beni w. Ma sè, Bondye beni w. Alelouya. Bondye beni w. Kouraj sou wout la. Bay moun bò kote w la lamen, di l kouraj nan batay la. Kouraj nan batay la. Pastè, kouraj nan batay la. Bay moun nan yon benediksyon. Li pa oblije. Amèn, amèn. Fè moun nan, alelouya. Mete yon pansman. Maten an, menm si w pa ka geri l, men mete yon pansman. Alelouya. Men mwen, antanke wen de Dye, si w ap tande sa m ap di a, ou dakò l antre anndan, anndan, anndan kè w, e gade w ap gade w, w geri. Amèn, amèn, amèn. Paske lonksyon m nan la pou geri ceux qui ont le cœur brisé. Alelouya. Tokobilikia otama. Alelouya. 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 Pour guérir ceux qui ont le cœur brisé. Gen moun sèlman ou pase men nan kou l, ou di cheri ou se yon bèl moun, ou se yon bon moun, kè l gentan resevwa yon medikaman. Alelouya! Sa sèlman gentan ba l yon medikaman pou l wè l apiye sou yon papa, l apiye sou wen de Dye. Amèn, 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 amèn. Ki p ap eksplwate l. Amèn, amèn, amèn. M ta renmen w konprann. Amèn. Amèn. E sa k fè m ap di w yon bagay. Lè w se wen de Dye a, gen moman pou nan mitan fidèl yo. Gen moman pou pase men nan kou yo. Gen moman pou manyen yo. Gen moman pou foure manje nan bouch yo. Alelouya. Alelouya. Pour guérir ceux qui ont le cœur brisé. Ou menm ki santi kè w brize la, m ap di w yon bagay, men yon kantik lesyèl ban mwen pou ou maten an. Pami tout kantik yo. Alelouya. Tout lavi mwen, mwen t ap soufri, t ap chache yon dlo pou m bwè, ki t ap soulaje m pou tout tan. Swaf la ki te. Alelouya. Mwen wè Jezi. Ke lè tan. Amèn. Mwen chache. Amèn, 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 amèn. Jezi sa ti. Ay, ay, ay. Ke Bondye beni pèp li maten. Ke Bondye beni pèp li maten. Ke Bondye beni pèp li maten. Se pa san li mwen sove. Amèn. Pa de bagay. Alelouya. Men sè Michael Georges, l ap di w depi l piti, li pa gen paran ki ba l afeksyon. Se maltrèt sou maltrèt. Se joure sou joure. Li pa gen afeksyon nan fanmi. Alelouya. Se goumen, etsetera. Kote l jwenn yon kè amèn, yon kè geri dans le ministère. Amèn, amèn. Se la ki ba l yon kè geri, yon kè l te brize, abati. Li pa t konnen si l te gen apresyasyon. Alelouya. Se konsa legliz ye. Se konsa kote gen wen Bondye ye. Alelouya. Men kounye a la, li itil Bondye. Ke Bondye beni w. Alelouya. Alelouya. La kia hona bala. Amèn. Amèn. Manje le monde te ranpli mwen. Mwen pa gen pè ditou. Mwen t ap chèche sa ki pi, ou tande, pi bon nan mwen te toujou grangou. Alelouya. Mwen jwenn Jezi. Amèn, amèn. Ke lontan nanm mwen chèche. Amèn, amèn. Jezi satisfè kè mwen. Se pa san li mwen sove. Èske w tande yon bagay? Mwen te pòv lajan m t ap chèche yon bagay pou satisfè. Amèn, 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 amèn. Men tout sa mwen t ap rasanble. Bondye beni, Bondye beni, Bondye beni pou nanm mwen. Amèn, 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 amèn. Alelouya. Mwen. Bondye beni w. Bondye beni legliz la, tande. Bondye beni legliz la. Kite Bondye met pansman nan kè w. Amèn. Kè w ap blese lontan. Amèn. Alelouya. Nanm mwen. Chèche. Jezi sa di. Amèn. Tout kè mwen. Se pa san li mwen sove. Yon sous dlo ki toujou koule. Plen lavi, si bon, san pri. E richès ki satisfè mwen. Mwen jwenn tou sa nan Jezi. Amèn, amèn, amèn. Alelouya. Mwen jwenn Jezi. Amèn, amèn. E lontan. Amèn, amèn. Mwen chèche. Amèn, amèn, amèn. Jezi satisfè tout kè Amèn, amèn, amèn. Amèn, amèn. Amèn, amèn. Gade, ou wè kantik sa, l al tou dwat nan lavi plizyè moun ki la. L al tou dwat nan lavi ki moun. Ou konn kisa Lespri de Dye ap kominike m? Nou menm la chita. Ou konn kisa Lespri de Dye ap di m maten an? Li di anndan legliz. Amèn. Amèn, amèn. Se kote, amèn. Lè deyò a, gen fanm k anndan kay, fanm nan bale, li lave, li pwòpte, li fè manje, li pase pou mari l. Mari a pa janm di l yon jou ou s on bon moun. Alelouya. Mari a pa janm di l yon jou ou s on bon moun. Gen fanm ki pa janm tande nan bouch mari l li s on bon moun. Pou konsa. Tandis que Jésus-Christ. Gen gason ki pran swen, ki pran swen kay li, ki ede bay madanm ni kay, agoch adwat, pran swen. Li pa janm tande yo nan bouch mari a. Madanm nan, ou s on bon moun. M pa regrèt m te rankontre w. E sa k fè lè moun nan brize anndan kay li, lè kè l fin brize, lè kè mari a fin brize, kote pou l jwenn yon konsolasyon? J'ai envie que mesye dam, mesye dam, lidè yo, silvouplè, aprann di moun yo, aprann valorize yo, aprann ba yo mo, mo d'affection. En dépit de feblès, men m konnen ou se yon bon bagay lakay Bondye. Aprann di sa, mesye dam mwen yo. M pa dakò pandan moun nan vin la, e la pou kè l ap brize a. M pa dakò pandan moun nan vin la, se la pou kè l ap brize a. Gen koreksyon, gen brize kè. Alelouya. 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 Gen koreksyon, gen brize kè. M bat nan vi mwen pou m pa brize kè yon moun, men pou m ba w koreksyon. Alelouya. Ou konn manman, ou konn vrè manman, lè l ap bay pitit li, lè l ap konsole, menm si l fin tape timoun nan, pap, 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 li tape l. Lè timoun nan ap kouri pou al loure l, li rele l, mete l sou janm ni. Sa di ke m pa gen kont avè w. M pa rayi w. Se yon ti koreksyon m t ap ba w. Amèn wi legliz la. Amèn wi legliz Bondye a. Sa di ke m ta renmen w konprann, levanjil gen koreksyon, men levanjil pa gen brize kè. Ou di m pral kraze kè w menm, m pral elimine w menm. Pandan ke onksyon an la pou l, onksyon an la pou, m pa tande legliz la. Onksyon an la pou geri ceux qui ont le cœur brisé. Alelouya. Lè jèn fi a vin la, lè dam nan vin la, si l pa jis, si kè l brize lakay li nan travay li, men fò l jwenn yon pastè k ka pase men nan kou l, san ke w pa eksplwate l, san ke pa lajan l ou bezwen, san ke pa enterè pèsonèl. Alelouya. E si nou ta kòmanse gade byen, w ap wè prèske pa gen wen Bondye sou latè ankò. Eskize m, m deklare, mwen di sa nan non Jezikri, prèske pa gen wen Bondye sou latè ankò. M di sa, wi. E answit, li di pou pwoklame aux captifs la liberté. Ou wè sa? Vèsè sa vle di batay. Vèsè sa vle di? M pa tande, m pa tande, m pa tande. Sa vèsè sa, sa, e pa pwen non, e pa vèsè non, pwen an. Pwen sa, twazyèm pwen an vle di batay. Pwoklame aux captifs la liberté. Cela veut dire que m vle di tout pastè teyolojyen nan peyi a, Bondye bay onksyon pou batay. Depi w pa batay, pa gen onksyon. Legliz la, ke legliz la reponn mwen. Bondye bay onksyon. Pou pwoklame aux captifs la liberté. Bondye bay onksyon. Bondye bay onksyon. Legliz la reponn mwen, kote w ye a, dans le monde entier. Di se pastè Amel ki di sa. Lòm nan tan an, Bondye bay onksyon pou batay. Bondye bay onksyon pou batay. Bondye bay onksyon. M p ap detèmine batay la, men pou batay, gen de moun pou sove l, fò w ka pete veri fè sa. Gen de moun pou sove l, fò w ka kraze sa avèk onksyon. Gen de moun pou sove l, fò w ka kraze yon baryè ki fèt an fè par la foi, d'une manière spirituelle. Kote ki la, kote moun nan ye anndan baryè sa, woy, fò w ka lonje men w. Kote moun nan anndan verrou de, ayayay. Kote moun nan ye a, fò w ka lonje men w. Epi pou fè pè, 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 epi pou di moun nan avanse. Lè a rive pou delivre. Alelouya. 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 E maten, ou menm ki santi w kaptif, pwofite di sa, paske pandan m ap lonje men m, e des verrous de fer k ap pete, des barres de fer, menm si, kèlkeswa nan nivo l ye a, des barres de fer ke kote, amen, kote w mare, kote moun nan chene. Men poukisa onksyon an, tande? Pou pwoklame aux captifs la liberté. Amen. Si nou pwoklame la liberté, li te esklav. Amen, legliz la te esklav. E sa m bezwen konprann. Aux captifs la liberté. Ou gen dwa la, chita la, men lespri w kaptif nan simityè, lespri w kaptif nan abitasyon papa w. Ayayay. Lespri w kaptif nan abitasyon manman w, nan abitasyon grann ou. Depi w te timoun, yo te pran lespri w mete la. Amen, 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 amen. Kote w ye a, kote w ye a, kote w ye a, kote w ye a. Pandan moun ki gen onksyon an, li pa bezwen manyen w fòseman, men li gen onksyon transandantal. Amen. Li gen tan, e menm onksyon an li transkontinantal. Amen, amen, legliz la. Paske lonksyon de Jezi a li transdispansasyonèl. Amen, legliz Bondye a. Amen, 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 amen. Cela veut dire que kote w ye a, si w santi w mare, si w santi w mare, ou mare, ou mare. Aye. Alelouya, alelouya. M ap, kote w ye a, kote w ye a, ou santi w, si w santi w mare, e moun, e menm lè ou pa t santi sa, pa megad, pa pridans. Amen, amen. Di vye kòd la dwe kase, ou dwe gen libète. Pa megad, pa, ayayay, pa megad, pa pridans. Kote w ye anlè a, m deklare, m deklare, kòd la kase pou ou. Maten an e pou w sove. Maten an se pou w jwenn libète w. Ayayay, ayayay. Maten an se pou w jwenn libète w. Toya la kia honamana. Maten an se pou w jwenn libète w. Maten an se pou w jwenn libète w. Ou menm k ap tande kote w ye an Frans, kote w ye, nenpòt kote w ye, nenpòt kote w ye, nenpòt kote w ye. Depi w konekte avèk yon onksyon an rive. Li rive sou ou, la grâce s'impose et l'onction n'a pas de frontières. Alléluia. L'onction n'a pas de frontières. Fèmen je w, fèmen je w, fèmen je w. Epi, amen, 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 amen. Pandan w fèmen je w la, kriye libète! Yes, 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 yes. Pandan w ap kriye a, kòd ap kase, chenn ap pete, Pòt ap ouvri. Ayayay, pòt ap ouvri. Yes, yes. Yes, yes. Kote lespri w pa ka adore a, maten e pou adore. Paske ladorasyon kòmanse an espri. Gen de lè w pa ka adore, se lespri w ki pa la. Amèn, amèn, ki fè w pa ka adore. Lespri w kaptif. E sa fè w pa ka jwenn yon bon legliz. Amèn, k ap adore Bondye san pa gen delivrans. San moun yo pa libere. San lespri yo pa sòti nan labim, nan simityè, dans les autres planètes. E sa fè si pastè a pa gen onksyon, pastè a pa gen gras, moun ap chante men ou pa ka adore, y a danse men ou pa ka adore. Amèn, legliz la. Alelouya. Pour proclamer aux captifs la liberté. Au nom, au nom. Eh, tout nouvo konvèti, balanse men w, tande, balanse men w. Pou mande Bondye, pou di Seyè a mèsi, pou di l mèsi. Alelouya. Amèn, amèn, amèn. Lè w gen moun, amèn, lè pastè a pa gen onksyon, li pa wen pou l pòte o kaptif la libète. Lè w libere a, se mirak, wi. E pwodij, wi. E pwodij, paske e wen gen responsablite sa a. Se pa Jezikri, e pa nan kontèks pa nou toujou, e pa Jezikri. Se wen an. M ta renmen nou tande m byen. Se wen an. Amèn, amèn, amèn. Gade, m mande tout moun nan peyi Dayiti, tout moun k ap swiv mwen agoch adwat, depi w ou gen pwoblèm lespri w kaptif, al kot pastè a. Pastè a sipoze ka chase demon nan tèt ou. Pastè a sipoze ka delivre w. Paske men sa tèks la di, men kòman pou w wen an. Depi w wè pastè a pa ka delivre w, ou pa ka bay ofrann tou. Depi w wè pastè a pa ka delivre w, ou pa ka bay dim tou. Depi w wè pastè a pa delivre w, ou pa ka bay anyen, ou pa ka bay anyen. Ou pa ka bay. Amèn legliz la. E pou l delivre w la avèk lonksyon de Dye, wi. Legliz la, Bondye beni w. Konbyen moun ki prè la, en? E sa fè ke ou pa gen dwa lage kò w anba yon grenn moun konsa, yon vini, yon lepandyè, yon moun k ap fè mouvman. On mèsenè, si e sèlman si l pa wen de Dye, lavi espirityèl ou p ap janm anyen. Nou tande sa m di a la? Nan lavi espirityèl ou p ap janm. Paske la ou wè gen konba, m pa ouvri afè konba. Paske pou pwoklame ou kaptif, la libète. Oh! Anpil batay, wi. Anpil batay, anpil kout zam, wi. E ou prizonye la délivrance. Prizonye, wi. Ki mwen, prizonye fizik oubyen espirityèl? Sa nèg yo fè d'aujourd'hui? E yo prizonye la délivrance, wi. Sètadi ke kote moun nan prizon an kay dyab la. Fòk gon moun, fò moun, moun nan ki wen an, fò l ka fè sa. Depi l pa ka fè l, li pa wen de Dye. Depi l pa ka, m pa konn si nou klè. Mwen, e lapawòl m ban nou. Epi, lè l ap fè l la tou, e pa pou glwa pèsonèl, e pa pou lajan, men pou laglwa. Tèks la di sa la, wi. Tèks la di sa, nou, yo pa rive sou li, tèks la di sa. Cela veut dire que, et cetera. Bon, gon manmi sa ki sot jis Ozetazini. Li pase depi se gwoup ki genyen, yo manje kòb li, yo pa fè anyen pou li. Fè yon ti kanpe non manmi cheri. Kounye a kòman w santi w? Yo manje, pase nan tout gwoup, pastè, evanjelis, yo manje kòb li, yo manje kòb li, yo manje kòb li. Yo pa fè anyen pou li. Men isi a, m pa pran goud nan men w. Ebyen, se konsa lonksyon an ye. Lonksyon an pa vann, lonksyon an pa peyab. Bon, li tèlman wo, se bagay selè, li pa gen pri. Mwen chita, cheri. Cela veut dire que, anndan levanjil la, la, nou gen yon pwoblèm, wi, nan dènye tan. Nou pa gen pwoblèm nan ki kenbe Bib nan men. Nou pa gen pwoblèm nan ki kenbe chan d'espérance fè mouvman. Men nou gen pwoblèm d'onction. Moun ki. An nou kanpe la, tande. M pran 3 pwen, 4 pwen avè w. Pour proclamer aux captifs la liberté et aux prisonniers la délivrance. An nou kanpe la, tande. Ke Bondye beni w. Men senpleman kòmanse detekte, kòmanse detekte. Mande si pastè a, li pa konn sa yo rele demon, li pa ka chase yon demon. Bon, lè Bib la di sa, bon, gon pil pastè ki di moun pa posede demon. Gon pil pastè ki di demon pa egziste. Gon pil pastè ki di demon pa konn bon, bon, men wen la. E pasaj sa pa konsène Ansyen Testaman. E Nouvo Testaman, li konsène. Kiyès ki te kaptif yo? Kiyès ki te nan prizonye yo? Kò fizik oubyen lespri? Prizonye kay kiyès? Kay Bondye oubyen kay Satan? E gade, m ta renmen w konprann, misyon preche levanjil la, gen lapawòl ladan l, men gen konba. Konba a se yon lòt pwen nan mesaj. Ou pa di Bondye rele w pou vin kanpe sou dèyè chè senpleman. Non. Gen de kote moun nan chene. Li mande pou met gras Bondye sou ou, pou onksyon monte w pou al delivre moun nan. Gen de kote li mande pou men w lonje. Gen de kote li mande pou deplase. Gen de kote li mande pou al di ougan, ou, e pa vre, ou pa ka fè l anyen. E mwen menm nan levanjil m ap preche nan peyi a, e tout moun ki konekte avè m, m mande w lè w nan ki ta di w se ti ougan e ougan ye, e pou di an, ti bagay sa nou pa sèvi avè l. Moun nan ta dwe masonlòj li ye, 33èm degre, ooh, ay bagay kindègadenn. E bagay kindègadenn. Se ou ka, ou, Bondye bay gras pou pòte la délivrance. Yon moun ki reyalize Bondye delivre w, pa bò isi a la, Bondye fè gras, Bondye delivre w, Bondye delivre w, konprann, ou jwenn la délivrance. Depi w antre bò isi a la, nou vle tout moun konnen, e nan anbasad ou antre. Depi w antre bò isi a la, e nan anbasad ou antre. An m di, m ta renmen w konprann. Depi w antre bò isi a, ki kote w antre? Nan anbasad. Konprann? Di Danmbala, men kou a manman w, men kou a papa w. Èzili Freda, Dantò, men kou a. Anbasad ou antre. Amèn legliz, anbasad selès. Depi w antre tout bon, se nan anbasad selès ou antre. Gen de vye maladi ki oblije ale. Gen de vye dyab ki t ap swiv ou, l oblije ret deyò a. E pandan l ret deyò a, si l ret devan legliz la, l ap pran anpil kou wi. Pito l desann anba nèt. Si e devan legliz la l ret la, dayè pa gon, m ba w garanti, pa gon grenn demon, brav kou demon an brav, pou l kanpe la devan legliz la. L ap tann ou nan ri Chabonye anba. L ap tann ou bò palè de la, l ap tann ou pi wo nan Katalpa. Men kanpe la, bon, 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 ban m di w yon bagay. Bon, menm limit anba lari nan pwent ki monte la, m pa pèmèt yon demon kanpe la. E se yon, menm si w ta yon sòsyè, yon satanik, depi w ta kanpe deyò asanble, w ap pran pil tap. E w ap tape, w p ap wè ki moun k ap tape w la. Ou di w la pa la w. Zòn sa pa zòn ou. Legliz la Bondye beni. La pa la w. Zòn sa pa zòn ou. Amèn legliz la. Ou wè kote nou kanpe la, tout ti zòn sa yo, ki lò masonlòj ki te gen, tout gate. zòn nan pou yo bay. Paske vwa travèse, vwa travèse. Demon ap di, non, m p ap ka ret la. Non, m p ap ka, m p ap kapab, m p ap kapab, m p ap kapab, m p ap kapab, m p ap kapab. Bon, èske w la avèk mwen? Èske w la avèk mwen? Donk, m ta renmen w byen sezi. M ta renmen w byen sezi. Levanjil la, e sa l fè, li pòte ladelivrans. E m ap di w yon bagay, menm si w vini pou la premyè fwa la, depi w dakò pou fè levanjil, ou sipoze delivre. Si w dakò pou mache, ou sipoze delivre. Maten an, moun ki vle pran anbasad levanjil, ou mèt avanse. Moun k ap vini pou la premyè fwa, k ap vin di, bon, m ap antre tèt mwen. Kounye a m ap pale avè w, m gen 39 an nan levanjil. Pa la gras de Dye, m pa gen anyen ki ebranle m. M pa sèvi a zam, m pa sèvi a anyen, bagay sa yo twò raz pou mwen. Amèn, legliz la. Moun k ap avanse, ou mèt avanse, vin ofri lavi w a Jezikri maten an kòm yon ofrand agreyab, jèn gason, jèn fi, e fiyèt, gasonè, ou mèt avanse maten an, vin ofri lavi w. Konbyen moun k ap avanse la? Avanse, avanse. Avanse rapid. C'est le temps. Avanse rapid. Au nom du sang versé de Jésus. Mon madmwazèl k ap avanse. Glwa a, ou mèt avanse. Mon madmwazèl k ap avanse. Èske gon dezyèm? Kote dezyèm nan rapidman. Ou mèt avanse. Oh, mon bèl jèn gason. Bondye beni w, pitit gason. Men yon dezyèm k avanse, yon jèn gason. Bondye beni w. Men yon twazyèm, yon twazyèm. Kote w ye a, yon twazyèm, ou mèt leve avèk bravo. Leve avèk bravo. C'est le temps du salut, c'est le temps favorable. Rachetez le temps car les jours sont mauvais. Kote twazyèm nan, kote twazyèm nan, avanse. Avanse, vin ofri w, vin ofri w, vin jwenn ladelivrans, vin antre nan anbasad Jezikri a. Konprann? Vin antre nan anbasad Jezikri a. Pa gen anyen, pa gen anyen pou pè, pa pè deklarasyon moun. Pa pè deklarasyon dyab, pa pè deklarasyon katye. Levanjil pi wo pase tout. Amèn. Gen onksyon Bondye pou sa. Kote w ye a? Kote w ye a? Twazyèm pèsòn nan avanse non. Twazyèm pèsòn nan avanse. Twazyèm pèsòn nan avanse. Twazyèm pèsòn nan avanse. Vin ofri, ou konprann? Vin konsole, vin jwenn konsolasyon. Vin jwenn konsolasyon de kè. Kote twazyèm pèsòn nan, konprann, pa reziste à la voix de Dieu. Konprann, c'est aujourd'hui, c'est le jour du salut, c'est le temps favorable. Rachetez le temps car les jours sont mauvais. Yes, yon twazyèm pèsòn, yon demwazèl oubyen yon dam k ap pwoche. Que le nom du Seigneur soit béni. E se pa yon katriyèm, yon katriyèm, yon katriyèm. La, n ap debarase lanfè. Èske pa yon katriyèm, yon katriyèm pèsòn? Oh, alelouya, yon katriyèm. Yon jèn gason k ap vini, ba l pase non. Béni soit l'Éternel. Yon lòt jèn gason k ap vini. Sa fè yon katriyèm, yon senkyèm, men yon sizyèm. Bondye beni w, bèl pitit fi. Bondye beni w, bèl demwazèl k ap pwoche. Bondye beni w. Sa fè yon sizyèm. Èske pa gen yon setyèm? Yon setyèm k ap apwoche. Amèn. Yon setyèm k ap apwoche. Ke Seyè a beni pèp li maten an. Amèn. Men yon setyèm. Èske se yon setyèm? Èske se yon setyèm? Wi, yon setyèm. Amèn. K ap apwoche. Alelouya. Wi. Amèn. Yon setyèm, yon uityèm. Amèn. Yon uityèm. Amèn. Yon uityèm. Èske pa yon nevyèm? Yon nevyèm, yon nevyèm. K ap apwoche. Yes. K ap apwoche. Aujourd'hui, rachetez le temps car les jours sont mauvais. Vin pwofite non, vin pwofite non. Gen bagay ou pa kite pase. Konprann, kote nevyèm nan. Oh, yon bèl fiyèt k ap apwoche. Men nevyèm nan. Ke Seyè beni w, pitit mwen. Konprann? Le royaume des cieux pour ceux qui leur ressemblent. Kote dizyèm nan, dizyèm. Alelouya, yon dizyèm, yon dizyèm, yon dizyèm, yon dizyèm. Kontwole sa. Bon, kontwole, di Seyè, di mèsi Seyè pou nonm sa yo, non. Di mèsi Seyè pou nonm sa yo, non. Di mèsi Seyè. Mèsi Seyè pou nonm sa yo.